Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Banm yon ti chans silvouplè. Abòne avè chanèl YouTube mwen an pou mwen. Abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen silvouplè. Mwen panse nap edem e nap edem nan tout sikonstans e map di nou mèsi tou e pou atansyon nou, pou kouraj nou ke nou rann mwen, nou abòne avè chanèl YouTube la. Silvouplè, rann mwen sèvis, abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay pou lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen, ok? Silvouplè frèm sèm yo. Merci beaucoup. Bonjour, bonsoir ankò, se mwen menm Jimmy Guerrier Torchon, ansyen jounalis Radio Télévision Caraïbes, e mwen menm mwen se yon pèsonèl medikal tou. Mwen pral chwazi pale nou de yon, e ba nou yon temwanyaj de coronavirus. Avan tou, jodi an fè egzakteman 4 semèn, e se jodi an mwen resi soti deyò. Mwen te enfekte, mwen te teste pozitif pou COVID-19 nan. Temwanyaj sa m ap ba nou l jis paske m vle pataje l, ki kapab ede nou plizoumwen pa tonbe nan sa m te pran. Mwen ap travay Etazini, mwen ap viv Etazini avèk mari m, pitit mwen, manman m, papa m. Mwen ap travay nan yon nursing home, kote nou pran swen pèsòn ki aje yo. Ebyen, se nou fè, nou travay 40 èdtan pa semèn. Epi se nan vandredi, men depi yon semèn avan, kowonaviris la te kòmanse ap fè plis aktyalite. Epi nan vandredi, mwen te, dènye jou travay mwen ki te le 3 avril, le 3 avril, wi, le 3 avril. Epi m rive lakay mwen, lè m rive lakay mwen, men yo te kòmanse di gen kèk ka kowonaviris nan building nan, sètadi nan nursing home nan. E epi nan vandredi lè m rive lakay mwen, mwen santi kòmsi mwen gen tout kò m t ap fè mal. Do m ap fè mal, do m ap fè mal, byen fè mal. Ou konn tande yon doulè ou pa ka, m pa kapab kòmsi reziste a doulè la. M pran tout analjezik pou li. M pran medikaman pou doulè, li pa pase. Tout sa m fè m pa kapab. Men m kontinye pran medikaman yo. M fè, men depi vandredi lè m rantre m santi m konsa, pouvi ke yo te gentan di nou gen ka kowonaviris nan building n ap travay la, m fè sa k pi enpòtan. M konn kisa l ye? M pwoteje moun k ap viv nan kay la avè m, moun mwen renmen, moun ki renmen m yo. Mwen rete an karantèn lakay mwen, mwen rete pou kò m nan chanm pou kò m. Mwen tou di cheri, men kijan m santi m, m pa di m gen kowonaviris, m pa gen tous, m pa gen fyèv, m pa gen anyen jiskaprezan, men men kijan m santi m, ann nou ann fè yon jan, m ap rete pou kò m nan chanm nan, rete avèk mwen gen yon pitit fi ki gen 3 zan. M di manman m ak papa m nan chanm yo pou kont yo deja, m di ann nou rete avèk pitit lan, mwen menm m ap ret nan chanm nan pou kò m, jis, just in case, sa di si toutfwa m ta genyen l. Mwen fè wikenn nan. Epi se nan lendi, lè m pa kab sipòte doulè a, m rele doktè. Lè m rele doktè a, ou konnen, ou pa ka al nan, ou pa ka al nan klinik, konnen ou pa, avèk kowonaviris ou pa ka al wè doktè. Fò w ret tann pou l fè yon konferans, pou l ka rele w sou yon kòl videyo, pou w ka pale avè l, pou l ka konsilte w pa telefòn. Epi vrèman vre, lè m pa kapab, li di m gen randevou, m rele l nan maten a 7 è. Li mete m a 2 zè 15 pou yo rele m. Mwen m pa kapab. Lè m pa kapab vre, doulè a kòmanse twòp pou mwen. Epi mari m di m, cheri, ann al nan emergency an. Ann al nan ijans. Epi m pa fè tèt cho, nou pa fè tèt di, nou pa fè anyen, nou leve m ale. Manman m rete avèk timoun nan epi nou ale. Lè m rive, tèlman m ap kriye. Se yon mòfin yo ban mwen, IV, pou m te kapab gen yon souf avèk doulè a, tèlman l te di. Yo fin ban mwen l vrèman vre, m vin santi yon ti kalme. Kounye a lè y ap fè m entèvyou, y ap pale avè m, epi se lè sa y ap mande m si m pa t gen kontak avèk moun ki gen COVID-19 nan, m di wi, kote m ap travay lan. Yo di enbyen, pouvi ke w te gen kontak avèk moun ki te genyen lan, n ap fè tès lan pou w, m di okè. Yo fè tès lan, epi vrèman vre, pouvi ke m te nan emergency an deja, m te gentan nan ijans lan, nan inèdtan yo gentan bay rezilta. Epi lè doktè a vini, doktè a di, konnen w sot fè yon tès, li pozitif. Sètadi, sa vle di ke w gen COVID-19 nan. M di, Bondye. M pa di anyen epi m ret kouche. Men, nan moman an, mari m deyò, l pa konnen paske yo pa kite vizitè. Moun, se sèlman moun ki vin lopital la ki kab rantre. Epi m rele l nan telefòn, mwen di l, cheri, yo te, jan m te di w lan, yo te fè tès lan, li pozitif. Li di, oke cheri, nou pral lakay nou, se Ayisyen nou ye, nou pral fè te, nou pral, n ap konbat li. Pa okipe w, pa fè tèt cho, pa pè, n ap fè l ansanm. Ah, li te di m, nou te ansanm, nou nan sitiyasyon sa ansanm. Ki te fè m plezi, m di ok. Lè doktè a vini vrèman vre, apre yon ti tan, yo pa ban mwen anyen. Li di m konsa ke l ap voye m lakay mwen, men kisa, men kisa m ap fè, m ap rete lakay mwen, m ap izole tèt mwen, m ap pran vitamin C, si m santi doulè, m ap pran medikaman pou doulè, si m gen fyèv, m ap pran medikaman pou fyèv, si m gen tous, m ap pran medikaman pou tous. Li di m tout sa m sipoze fè. M di ok. Epi sa li di m, m siyen ke m dakò, m al lakay mwen. M al lakay mwen nan lendi. Mardi, m ap bwè te, m ap pran, m ap inale vapè, tout, e po zoranj, tout remèd nou konnen n ap fè pou kowonaviris. M ap bwè te jenjanm, m ap bwè te lay, ten, jiwòf. Epi m ap fè remèd natirèl. Epi m ap pran vitamin C an menm tan. Lendi, mardi, mèkredi, ok, n ap kontinye. Epi se nan jedi, a vrè di pou m di nou, mwen menm, mwen genyen pwoblèm kè. Sa vle di ke mwen se yon moun ki a risk tou. Mwen gen pwoblèm kè. Epi se nan lè m gen pwoblèm kè, men m konn gen pwoblèm kòmsi pafwa m pa ka respire. Se m konn gen l deja. Depi lè m te fin akouche, m te kòmanse gen pwoblèm sa. Mwen deja opere nan kè deja, sètadi m se yon moun ki a risk. Konn a lè, men se sa mari m, tout moun, manman m, tout zanmi m yo te pè pou mwen, se poutèt sa. Men moun ki konnen ke m te enfekte se moun ki, m ka di ki tyen a mwen menm, ki toujou pran nouvèl mwen. Lè yo gade wè m ap fè yon semèn, 2 semèn, yo pa wè m menm poste anyen sou stati WhatsApp mwen, k ap di, oh, sa k pase Anjmi pa konn pa poste, sa l genyen, k ap rele m Anjmi sa w genyen. Se vre lè m nan lopital, m pa, lè m malad m pa vrèman pale nan telefòn, men lè moun ekri m, m ka reponn yo. Epi se moun sa yo ki konnen. Se yon fason tou pou m pwofite di w, si w bezwen wè zanmi w, si w bezwen wè moun ki tyen a ou, fè kòmsi w gen kowona. Se lè w malad, lè w nan yon sitiyasyon difisil pou w konnen. M di nou jodi a fè 4 semèn depi ke mwen te malad la. Gen moun jiska prezan ki pa janm konnen. Moun ki swadizan nan kontak mwen, moun ki swadizan zanmi m. Yo pa konnen. Poukisa yo pa konnen? Paske m pa pral malad pou m ap al rele chak moun pou m di m malad, chak moun m di blablabla. Ou menm si w ekri m ou pa wè m, m ka di w sa, ok. Men se pa anyen pou moun kache li tou. Epi, nan jedi, lè m panse m kòmanse bon, epi m kòmanse pa ka respire, m di, Jezi, se sa m pa t vle a. M pa ka respire, m pa ka pran souf ankò. Men m genyen pulse oximeter a pou m ka kontwole oksijèn nan. Mwen mete l nan dwèt mwen, m ap kontwole oksijèn nan, m gade m wè oksijèn mwen 90. M ap pran souf, m ap fòse. Mwen genyen de egzèsis pou m respire, m ap eseye fè yo. M ap eseye fè yo. Epi, lè m gade, m wè oksijèn nan desann 88. M di cheri n al lopital la, m p ap kapab. Swa w fè 911 oubyen n al lopital la. Wilguer di, mari m, li di m, cheri enben ann ale. Lè tan m nan machin nan l 83, m prèske ale paske m pa gen oksijèn, paske oksijèn level mwen gentan desann pi ba ke 90. Sètadi, m gentan prale paske oksijèn nan ta sipoze nan 98, 99, 100, 97, alarigè 96. Li depase, li gentan nan 80 konbyen. Wilguer pran machin li di ann ale cheri. Lè m rive lopital la, lè yo kontwole vrèman vre, yo wè oksijèn nan gentan desann nan 77. Menm moman an, san reflechi, yo gentan mete mwen, yo te gentan konnen ke m te pozitif deja, yo mete m nan chanm nòmalman ki fèt pou sa. Epi yo gentan mete mwen sou oksijèn nòmalman. Epi se sa kòmanse ban m yon ti souf tou piti paske m kòmanse respire. Men tout tan sa, mari m pa ka anndan, li deyò. Ou pou kò w avèk pèsonèl medikal lan sèlman. Ou kouche pou kò w. Se telefòn mwen sèlman k nan men m ki te yon zouti m k ap kominike. Epi, lè m kouche anndan, depi w retire oksijèn nan kòmsi se souf mwen ki tou ale. M fè jounen an konsa, nwit lan. Kounye a w t ap swiv pou w wè si oksijèn nan p ap monte. Oksijèn nan pa monte. Lè m wè l fin fè yon ti monte avèk oksijèn nan, wi, li 91. Lè oksijèn nan nan nen m. Men lè l pa ladan l, li desann ankò. Lè m gade m wè l 93, m te di m pral lakay mwen. Wilguer, mari m alò, li ap plede di m, cheri, di w p ap rete ann ale paske y ap ban w anyen lopital la, ann ale, m ap kontinye ba w remèd, cheri. Men sa aprè m ap vin konnen ke jan l t ap kriye lakay mwen lè l tounen lakay la kriye. Paske l konnen ke pwoblèm respirasyon m nan m genyen an, pwoblèm kè m genyen an, se yon nan moun a risk m genyen. M deja konn gen pwoblèm respirasyon. Si m pa ka respire, li fasil pou m mouri. Se sa k te konn bay plis pwoblèm pandan peryòd la. Men se gason, l toujou ap montre m li fò, men m konnen l kriye anpil. Se sa l t ap di. Epi, lè ti pitit fi m nan ap mande kot manmi, lè yo di manmi malad, oke, manmi sick, l ap kontan, l ap ri. Podyab li pa konn anyen. Epi m kòmanse santi m pa byen tout bon, kounye a m kòmanse santi m prale. Lè doktè a voye fè m, voye m al fè yon eksre, li wè m gentan gen pnemoni, sètadi kowona, viris lan gentan atake poumon m. Kounye a li di kounye a oblije kenbe m. Tèlman pa gen plas nan lopital la, m te nan ijans lan, m fè nwit lan nan ijans lan. Nan demen si Dye ve pou yo voye m nan flò nòmal kote pou m ale pou sa nan lopital la, pa gen plas toujou. Kòm lopital yo an kominikasyon, yo di ke y ap voye m nan lòt lopital. Kounye a m di m pa gen pwoblèm, m ap tann pou yo voye m nan lòt lopital. Epi lè m ap tann epi gon nurse ki vin kote m, men m ap kriye, m ap kriye. Li di m, ou konn lè w ap kriye a, ou p ap ede anyen, okontrè w ap vin pi mal. Sa fè w ap vin pi mal, ou vin strese, epi w p ap ede respirasyon an. Li di ke m gen yon bon nouvèl pou ou, gen yon chanm ki vid anlè a, ou p ap bezwen soti deyò pou al nan lòt lopital, yo p ap bezwen transfere w, w ap tou monte nan floor a. M di ok. Epi nan 11 è, 11 è di swa nan vandredi, yo monte m nan floor a. M rive, men m pa t janm dòmi. Paske m santi ke a nenpòt moman souf mwen ka rete oubyen m ka rive nan yon posiblite pou y al mete m nan vantilatò, epi se la, sitou se la faz sa yo moun mouri an. M vin rete m pa pale a pèsonn moun nan telefòn. Men m konnen manman m ap priye, anpil moun ap priye pou mwen. M gen gwoup zanmi m yo, Kilo, chak 2 zè di maten, yo fè yon feso lapriyè pou yo priye mwen. Mari m kwè anpil nan lapriyè. M rive yon kote m tèlman pa ka pran souf. E kòmsi, m tèlman montre w kòmsi m te mouri. M jis ap wè moun ki deja mouri deja. Lè m kouche. Se a di m gentan wè m pa viv. M di ok. M priye, m di Bondye si, se yon sèl pawòl m te di Bondye, m sonje. Mwen di l, m konnen m se yon moun ki malad. Nan moman sa n ap fè fas avèk yon viris. M pa di, m pa vini pou m vin viv sou tè sa nèt. Men, prefere ke m ta swete, ke m ta anvi ke m mouri avèk yon maladi natirèl. Pa yon viris ke yo di lòm kreye pou detwi pitit ou sou tè a. M di Bondye ban m yon chans pou m wè tifi m nan k ap grandi. Ban m yon chans pou m temwanye sa w fè pou mwen. M priye, m priye, m priye, m priye. M ret nan chanm nan. Sa k te espwa m se a chak fwa mwen pòt la ouvri, nès yo oubyen doktè yo pote yon medikaman, yo pote yon bagay pou mwen. Men m te toujou gen monitè sou mwen k ap mezire rit kadyak mwen, k ap wè kijan kè a mache. Lè yo ale pou yo ban mwen medikaman ke yo ap itilize pou trete jiskaprezan ki pa yon bagay ki a 100 pousan ke m pa site non medikaman, ou sipoze ap kontwole kè moun nan, w ap monitore l paske l ka ba w pwoblèm kè. E mwen deja gen, doktè a di pouvi ke l wè mwen menm gen antesedan kadyak, li pa vle al, li pa vle, nan yon premye tan li pa vle ban mwen l pou pwoblèm, men l ap ban mwen l, l ap kite ke pou y ap fè yon EKG pou mwen chak 24 èdtan pou yo kab verifye pou wè si pa gen chanjman. M di ok. Depi m aksepte ok yo ban mwen l. M di tout sa k gen pou posiblite pou fè m fè l, m fè l. Men chak fwa m rele, lè mari m rele m, sitou depi w wè l rele m yon bon ti tan l pa jwenn mwen, l ap enkyete. Paske l ka panse se yon bagay m genyen. Men nan moman sa, lè w lopital la, moun lakay ou ap tann yon sèl kout fil, swa pou lopital la di l ou anfòm, swa pou di ou mouri. Se te yon moman stresan. M santi m antre vi e mò. Men m pa abandone, m ap priye. M fè yon semèn lopital la, oksijèn nan. Apre sa, gon jou m fin fè yon priyè epi m leve, m retire oksijèn nan pou m al pipi. M gade m wè, lè m voye je m nan monitè a, m gade m wè pa gen nan, m wè l pa desann, m wè l ret menm jan. M di èske m ka mache pou m al? Lè sa menm pou m al pipi, fò oksijèn nan avè m paske m pa t kapab. Lè yo di y ap ban mwen bed pan sou kabann nan, m di non, m vle fè ti mache a. M ale, m mache. Nan yon premye tan, yo te kòmanse ban m bed pan pou m pipi, pou m poupou. Men, apre sa, m kòmanse fè ti mache a. Sa k vin rive, yo te prèske te ka pote te pou mwen, tout bagay yo konn pran lakay yo lopital la. Yo pa aksepte anyen antre lopital la. Epi, vrèman vre, se konsa, m ap fight a viris lan, m ap fight a viris lan, m gentan wè ke, epi, marenn pitit mwen te vin pran l, li te lakay la, pou ke m te gentan fè kèk jou lakay la, li vin pran l, l al lakay li avè l pou yon semèn, letan pou nou clean kay lan, pou n fè tout sa n sipoze fè. Menm papa l tou ki vin nan kay la pou kont li avèk paran m yo, se nan telefòn li pale avèk ti pitit mwen an tou. M pale avè l lè m bezwen l. Chak fwa m ap rele l, l ap di m manmi, kòmsi l konprann, l ap di m manmi, I'm sad. Epi m ap gade l. M te vin rive yon lè m pa vle pale a pèsonn paske m panse ke m ap eseye dezabitye a tout moun, m panse m pa t ap, m pa t ap, m panse m pa t ap soti. Bon, men mwen, m soti, m fè l. Men kounye a la se mwen menm ki la k ap temwanye grandè Bondye. Epi gon jou doktè a refè pneumonie e x-ray a ankò, yo fè m refè l ankò. Epi se lè sa yo di m konsa ke wè gen anpil amelyorasyon. M kòmanse respire byen, oksijèn mwen kòmanse monte, m retire oksijèn nan, san oksijèn li kòmanse monte. E m te gon chans tou, m te nan yon chanm pou kont mwen. Lè yo rantre, yo pote manje pou mwen, lè m fini yo pot manje pou mwen, yo vin ban m medikaman, yo vin pran tansyon m. Men chak maten, chak aswè, m gon pakèt egzamen san w ap fè. Epi, vin fè, y ap fè x-ray pou mwen, tout sa yo sipoze fè. Epi m vin gade, m kòmanse santi m mye. M di, Bondye, m pote viktwa. Epi aprè sa, doktè an vin ban m yon nouvèl, li di m good news. Li di m li pral, li, e m ap pral lakay mwen byento. Se sa k te kòmanse ban m soulajman. Epi nan peryòd m te tris lan, doktè a kanpe bò kote m. Li di w vle m ba w yon verite, m di wi. Li di m te teste pozitif tou, 3 semèn de sela. M te pran vyèm nan lopital lan. Se la m te pran viris lan. Li di men m t al lakay mwen, m trete, m retounen, tès mwen negatif, m retounen. Fò m retounen paske se nou menm ki pèsonèl medikal, lè nou ret lakay nou, moun yo p ap jwenn swen. Li di m trete. Li di ou jèn, ou gon pakèt avantaj. Li di m granmoun, m la. Li di ou jèn. Se vre ou gon antesedan kadyak, men ou jèn, ou strong. Fè efò. Pitit ou ap tann ou, mari w ap tann ou. Epi m souri. Li fin pale avè m, epi li ale. Epi m kòmanse gon souri kòmanse vin jwenn mwen. Epi chak jou m ap pale li, m ap di Wilkia, m ap di cheri, jan m renmen w, m ap di jan pou tout sa pou di Kate pou mwen, tout sa. Li di m cheri, relax. W ap di yo, w ap di nou tout sa yo lè w wè nou, w ap di nou sa paske w ap oke. Epi vrèman vre, lè doktè a di l ap voye m lakay mwen nan lendi, m kontan, m kontan, m pa ka tann. M pa ka menm tann nursing assistant vin ede m pou met rad sou mwen. M gentan fè afè m pou kò m, m kontan m ap tann. Lè m wè 6 è di swa doktè a poko voye m ale paske yo te fè tès san pou mwen ankò pou yo te kapab wè si m ap, se negatif, y ap tann rezilta. Epi doktè a, lè doktè a vin a 7 è, tès mwen negatif. Mèsi. Epi doktè a ap tann. E pou a 7 è li, m siyen egzeyat mwen a 7 è 20 di swa. Lè m rele Olivier, m di cheri vin chèche m. Epi vrèman vre, li vini, li vin chèche m. Te gen yon gwo lapli. Li vin chèche m, m monte machin nan, m rive, nou te pase, yo te preskri m medikaman pou m kontinye pran lakay mwen. M pase chèche yo nan famasi a, epi m antre lakay mwen, manman m ak papa m, yo kanpe nan chanm yo ap pati k ap gade m, y ap gade m k ap pase nan koulwa paske m pa an kontak avèk yo. Mari m te gentan ranje, clean chanm nan ankò, li tann kite chanm nan pou mwen. Chans pou mwen, m gen bathroom nan chanm mwen, m itilize pou kò m. Lè y ap pot manje pou mwen, yo ouvri pòt la, yo met manje a, m annik vini m pran l. Jis pou m pa gen kontak, yo toujou met glove, yo met mask, yo menm tou si y ap antre nan chanm nan vin chèche yon bagay. Alò lè m di yo menm, sèlman mari m ki te gen, ki te antre nan chanm nan. Lè l ap vin pran yon bagay, lè l ap vin pote yon bagay pou mwen, li met mask, li met gan, mwen menm m met mask tou pou m pwoteje yo. Epi se konsa mwen menm m soti nan karantèn nan. M sipoze reprann travay semèn sa menm. M santi m anfòm, m santi m byen, sof sa m te genyen, m santi pye m fèb lè m leve, fèk leve, men se nòmal m te kouche, fè tout 3 semèn kouche yon kote, m fè semèn lopital, donk pye m te yon ti jan fèb, m ap eseye pran kèk ti remontan pou m wè si m a vin anfòm ankò. E fò m tounen travay ankò, gen moun k ap di w ap tounen travay ankò, w ap tounen, m di, ban m di nou yon pawòl, si chak moun ki, pèsonèl medikal yo ki di yo p ap tounen travay poutèt kowona, si w malad kiyès k ap pran swen w? Si entèl malad kiyès k ap pran swen yo? Yo di wi se vre. Nou la. N ap kontinye travay, m ap kontinye travay, Bondye ap pwoteje nou. Kontinye pwoteje tèt nou, nou chak grenn ki la. E mèsi a chak moun ki te nan moman sa, ki te sonje m, ki te ekri m yon mesaj, ki te ban m yon apèl, ki te ban m yon konsèy. Mèsi anpil, gras a nou m vivan. Aprè Bondye, gras a nou menm. Mèsi a mari m ki ban m te, ki tounen doktè fèy nan fè te, nan ban mwen bagay pou m inale. Mèsi cheri. Se nan moman sa pou wè si w gen yon bon konpay. M gen meyè la. Mèsi cheri. Je t'aime. E mèsi manman m k ap priye li menm. Yo granmoun, li pa kite yo rive sou mwen ditou. Manman m fè manje pou nou chak jou. Men yo rete apa. Paske manman m 72 an, papa m 74 an. Men yo te la avè m, m santi yo nan kay la, m tande vwa yo. Lè pitit mwen tounen nan kay la, lè m nan chanm mwen, m tande l k ap pale deyò a, m gen yon lòt jwa ankò. M kontan. E kounye a la m soti. M ap toujou kontinye pwoteje. M ap toujou mete mask. M konnen gen yon kesyon ki toujou la, ki toujou ap di konsa ke èske moun ki te genyen l deja ka genyen l ankò? Kesyon sa menm syantifik yo pa ka reponn li vrèman. M sonje doktè ki responsab epidemyoloji, enfeksyoloji nan Mezon Blanch lan te reponn, doktè Fauci. Li di ke se vre tout lè moun gen yon viris, ou te fèk, ou te an kontak ak viris lan, ou te malad de viris lan. Lè ou vin geri, viris lan, ou gen sa yo rele antikò lan ke li pwodui nan kò ki pwoteje w pou si tout fwa ou ta fè fas avèk viris lan ankò, k ap gen yon repons ki p ap kite l fè w anyen. Se sa viris lan, se sa viris an jeneral. Men pou COVID-19 nan, ke yo jiskaprezan ki rete yon mistè pou yo menm, ke yo pa ka jwenn bout li jiskaprezan, doktè a te di ke li pa konnen si l ba w iminite, pou konbyen tan l ba w iminite sa, oubyen si l pa ba w tout ditou. Men gen anpil moun k t ap di moun ki te genyen l deja k regenyen l ankò tou, kote m te k ap tande enfòmasyon yo te di konsa ke se moun swa yo pa t geri vrèman vre oubyen ki gen enfòmasyon k pa t vrè ke ki t ap soti nan Chinese, nan an Chin, ki t ap soti China e enfòmasyon jan yon zanmi m di, e li toujou di, menm enfòmasyon kay moun sa yo fake. Gen anpil bagay ki pa vrè yo di. Men, ou menm si w te genyen l deja, Bondye fè wout avè w soti, pa fè neglijans, menm jan avè m m p ap fè neglijans, okontrè m ap pral double de vijilans, de pwoteksyon, pou m ka kontinye pwoteje moun lakay mwen yo, pou m pwoteje moun ki ozalantou m yo, pou m pwoteje tèt mwen. Mèsi ou menm ki t ap swiv videyo sa a. M panse ke, m espere ke temwanyaj mwen an ap ede w pou rete safe, paske l pa dous. Lè w kouche yon kote w pa gen rapò avèk pèsonn, ditou, ditou pou kò w, Si w refè, ou gen chans pou w retounen wè moun ou renmen yo. Si w mouri tou, ou mouri paske an jeneral yo pa bay kò a menm pou fè antèman. An nou rete safe pito pou n pa rive nan sitiyasyon pa m nan. M te fè yon neglijans ke m pa t konnen petèt. M pa konn lè m fè l. Pa fè l ou menm. Eseye kòmsi fè plis prekosyon, pito fè twòp prekosyon ke w fè twò piti. An nou rete safe nou tout, an nou tout, nou chak pwoteje youn lòt. M renmen nou ankò. Mèsi ou menm ki pral pataje videyo sa.